Jodi a m santi m kontan wi. M kontan vre wi bebe. Chak jou travay, chak jou. M pa janm gentan m pase yon ti tan avè w titouni. Mwen pi bèl, w ap vin pi bèl. Ni ou menm tou, gen chalè a wi. A ou konnen, travay chak jou. Sa w regle menm pandan m pa la? Anyen serye, m ret nan kay la fè pwòpte anyen ankò. Sa ke w vin bay kounye a, ou pa vin sòti deyò? M pa fè sa. Jodi a, ou konnen jodi a nou gen ti tan, m te gen yon kesyon m poze w wi. Di m, ou ka di m nenpòt bagay, m avè w. Ou ka di m kiyès ki pi bon zanmi w? M pa tèlman gen zanmi non, men m gen yon sèl moun ki zanmi m, m ka fè l konfyans tou. Epi tout sa m gen tou, m toujou akote l. Misye rele Boulos. Boulos? Wi. Boulos se zanmi w? Poukisa w etone a? Wi, e zanmi m wi. M pa t konnen se zanmi w non, paske mesye a chak jou l vin la. Depi w al travay, li toujou vin la. Sa pa yon pwoblèm, li konnen m al travay, e zanmi m li ye. Li vin bay madanm mwen ti vizit, sa pa pwoblèm non. Non, e vèni l vin l ap bay. Vèni l di l ke m pa t gen dwa ansanm avè w, e li menm pou m ta pran. Boulos ki fè m sa, wi? Wi. Ah, m ap rele misye nan telefòn monchè, pou m di l sa l di madanm mwen. Ou pa byen menm rele l menm. Ou pa byen rele l, paske m panse l ap vin la jodi a kanmenm. L ap vin la jodi a? E li menm ki vin la. Al kache. M pral kache epi depi li fini. Al kache, m ap fè w kenbe l jodi a. Dakò. M ap tande tout sa l t ap di yo. Oh baz. Kòman w ye? E pa dat m ap frape la non. Sa k ap fèt? Mezanmi. M mèt chita? Mèt chita wi. Ok, si w pare m la baz. M ap gentan rive. Kòman w ye menm? Mwen byen wi. Ou pa kite anyen mwen? Ah, yon ti ji? Ou konnen m pa pa kite w anyen. Vye ti tak sa. Oh, talè. M te kite yon ti manje pou ou. Al dèyè l mwen. Vye madanm poko pran anyen non. Pa kite anpil non. M kwè m ta manje tout bak mwen grate. Mezanmi. E ou fè l? Wi, m te fè l pou ou. Te manje. Ou wè sa m t ap di w? E bagay serye. Nèg pa nan wout ki tou nèf la kounya wi. E vre? Kòman w fè konn tout bagay sa yo? M kwaze l avè yon fanm anlè a. Kisa? Ou tande? Tande sa l ap di madanm nan? Jodi a la m ap fè l kite frekan apre si kenbe l jodi a. An misye k ap fè m aksyon sa? Pa mete m nan kont non. Tande? Tande? Ok. M byen si misye gentan fèmen kay pou lòt fanm. Tèt chaje. Pou l fè manje sa? Wi. Mezanmi. Li pa pi bon non. Ah. Oh, misye pa renmen w vre. Oh. Oh. Sa w fè m la? Kiyès ki pa renmen m nan, sitwayen? Hum? Eskize, ke fin pale pou kò e sa. Kiyès ki pa renmen m nan? E pa misye te la? Pandan m anndan m tande w ap di bay madanm mwen pawòl, sa k pase? M ap poze w grenn kesyon. A fè m tchwe w. Oh! Sitwayen chita. M ka pran w ki ankò? M ap poze w grenn kesyon avan m tchwe w. Ou poko janm reve yon jou ou kouche nan sèkèy? M te fè rèv sa, men sa fè lontan wi. Jodi a mesye mwen wi. Ou bay lòt fanm ou renmen madanm mwen renmen, madanm cheri. E al anndan. Ou ay kèk kilòt sal anndan? Wi m genyen. Kòm e madanm mwen misye renmen, al pran yon kilòt bay misye souse mwen. E sou blag m te ye wi. Oubyen w souse kilòt la oubyen m tchwe w. Men vre l visye. M ap souse l pito. Chita sitwayen. Ou sou kot tèt ou la? Gad kote tripotay mete m wi mesye. Toutan l ap vin fè visye la. Bay misye kilòt la souse. Men. M manje a m pa gentan fin manje non. Sa m fè avè l? Souse kilòt la mesye. A fanm nan w te bezwen? Men sa kilòt fanm nan souse l. M pa la zanmi m zanmi m ou ye w ap vin bay madanm mwen w ap vin bay madanm mwen tripotay sou mwen. M fini wi. Met kilòt la nan bouch ou oh. E fout ou deyò lakay mwen. Pa gen istwa.